Sa dan wè. Men la wè, sa bagay sa ye la. Sa men wè, sa wè le tan sa, silvouplè. Sa wè le tan sa. De la se makak w ap fè m fè la. Sa y ap fè m fè la, men mwen yo mete yon bagay kanpe devan m wi. An mwen bagay la tèlman tèt anba, bagay yo tèt anba, pa tèt moun ap vin jwenn mwen, sa fè tèt m plezi. Wi. Aprè m pase m vin la, kòman m fè m ap moute Kaflou, m p ap moute Kaflou. Ah bon m pa nan peyi w la ankò, kounye a mwen menm se nan peyi pa m m ap viv. Kounye a la m vini nan peyi w la, mwen vin wè ki jan bagay yo ye, lè m gade m wè yon pakèt peyi tèt an blan, m tande don bagay kidnapin, m pa konn bagay sa yo. Ah bon m pa konn bagay sa yo. M ale. Men men m pa tann pi myen. Men men m ap byen fyete ane sa wi. M ap byen fyete. M pa tann pou dan tout epòk. Pase men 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 m byen awon dan 18 zan se mon ti pwis. N ap byen fyete. Ti pis se an fyèm. Se ti pis ki mennen misye te fè m vin la pase m pa t ap vini. Mwen pi m ap vin nan, m pa nan pi m ap vin. Pase depi m gentan sa vye kote m antre nan. Toto wè staff mwen wè da fyèt la, m pa moute tè ankò. M pa tann an fè bagay te m ap vin. Bagay te m ap vin se bagay imo twit. Se men yo menm te fè pi m ap vin. Midwaz. E voltize m voltize m pa nan afè a midwaz. Sa bagay moun k ap mache tap vyoum, m pa sèvi a tap vyoum. Se dado dado m tounen pou bouyon, se kote m tounen pou bouyon sa epi m tou voltize m desann. Men kisa w pote pou vivan yo la? M pote anpil tozye. Men ki tozye m pote m p ap ta ba youn. Se menm menm pesi a m ap byay. M p ap sa m ta ba w tozye m pote pou pesi a. M pote anpil tozye pou pesi a. Men pi yo menm m p ap ta pote pi. Pou m ta fè yon ta daday, fò ta nan plas lòt pesyè yo. M ap travay pou yo a, pou ta vin tape nan pou m fè. Bon, se men t ap fè mesye a pase. Ben nan moman lè m desyèn, m ap fè mesye a pase. Lè m vin sou tè, m pa travay pou dimilas. Lè m mande lòt pesyè dimilas, i te konnen pwoblèm, m pa gen pwoblèm dimilas. Lè m sa m ap travay se pou manman misye m travay, manman misye me wòs. M travay. M pral tiye 17 mi 8. Wè zon la m pral manze 17 mi 8. M pa gen pwoblèm si a. Men jodi a se jou pou m bobosye, se jou pou m bafye, pou m bire, se jou m pe menm anvye, se pa sa? Pe menm anvye, jodi a se jou m, m ap danse, m ap. Antouka, fè m pyalo m ta sou manman yo pi myen wi. Ou ta sou manman yo pi myen, m pa fè afè de fis non. Non, pa ka chita konsa. Ap chita pou banm tou antre nan boudaw. Nan kay la pou al mennen. M te ale m te pran flask m ale ale ke. Bon m ka bay machin. M te pran flask la kounya m oblije. M ka bay yon machin tou nèf. Pandan m ate m gen bisiklèt. M gen bisiklèt. Non e konsa depi Anben rele kriminèl ou fini poukisa wap bay san konsa menm rele kriminèl. Nou pa konnen e chap konsa. Non monchè ane pase l pa nan eta sa. Ane pase l pa nan eta sa non. Li te klè pou istwa te fini wi. Lè kriminèl bay kòb la e ti bouzen yo kwè nan kilòt. Wap bay li la kite l pa bay dlo glase a non Rodney. Wè fò n mete kon. Pa eklere w la. Pa eklere la. Se bon bagay ki rive. Pa eklere. A se pou li menm lè l revini, lè l revini. Bwè dlo, bwè. E la pou Misye pa ranje l. Non, mesye, atann m fin fè kamera. Ah, nan good job. E si mwen mete l sou wè l fè plak, filme, filme dyaman a tout ti bouzen santi sa kale a la. Tatina. Se ou menm sa mwen tiye. Kote pwòp di a moun di a. Ou sa se pwòp di a moun di a. Jodi a, sa mwen fè tini? Mwen vini jodi a, pa pouvwa tante Diklo, yo rele Desalin nan. Desalin nan, se li ki rele tante Diklo. Men menm mwen se ti pitit tante Diklo ki prezante pa Olotium, Olotium, mèt vant lan, mèt dife a, mèt tè a, mèt syè a. Mwen prezante 7 fwa 77 fwa, on posifera les invisibles di 4 mo. Ou tande? M prezante devan tout mèt yo, devan tout nasyon ki di 21 nasyon 400 e lwa ki prezante Gede natif natyèl peyi a tiye ba nou libète nou an, nou pa ba l respè ankò. N ap vòlè, n ap tiye moun, n ap fè tout bagay, se pa sa yo te vle. Yo te bezwen onore tout patri yo, onore ti anfan yo. Se sa. Men vini jodi a, pou mwen fè nou sonnen, bay vodou a enpòtans li. Nan lane 50, lane 50, lane 50, Jezi te vini, li te pale de lang, li te di konsa, ale peche. Nou menm nou parèt nou, nou di ale fè tout bagay o non de vodou a, paske se li menm yo konnen. Se li menm ki fè tout ti bagay yo, men yo pa ba li respè nan tò. Ti kesyon t ap poze an tò. Pale pou m tande. Mwen met on ba nan dyòl ou. Kisa Gede a menm pote ane sa pou sitiyasyon Ayisyen ap viv? Dede a. Paske nou konnen ou pa la, se yon ou leve. Kounye a ou vini, kòman ou wè bagay yo? Mwen pa santi an menm. Etidye. Mwen pale. Wi, ou di ou pa kontan menm. Se yon pa kontan. Kounye a, nou gon sitiyasyon k ap mennen nan peyi a la, se ke ou menm ki yon lòt kote, ou vini sou latè. Kòman ou wè sitiyasyon ayisyèn nan? Ti peti pa ti ap kraze peyi a. Se yon kesyon de relijyon, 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 relijyon. Sa di li se sesi, sa li di se sesa, sa di se sesa, sa di se sesiti. Men sa ti tenten. Ou santi tè. Nou menm tou na tè, nou nou mouri. Tande, men nou toujou sante zou nou an. Paske nou mouri, nou pral mouri ankò, n ap retounen mouri ankò, men n ap toujou la. De nasyon an nasyon, n ap toujou la. Ou wè men sa m di w la? Se, n ap toujou la toujou. Men sa si se nan sa ou di a pou m reponn se w lan. Nou prezante yon senbòl ki sou twòp san kounya. Twòp san, twòp san, twòp san. Kounya, sou gran sa, manbo sa, sèvitè sa, se sesi sa, si l wè fèt sa, li vle toutye w. Se pa konsa nou te vle nou fè yon kondati yo. Yon anperè vle di, se sa vle di. Yon anperè se yon senbòl, yon doktè, ki yon mis, li la, kèlkeswa sa ki pral fèt, yo vin kote li anvan. Kijan sa va fèt? Kòman sa va fèt? Nou pa jwenn sa ankò. Kounye a yo vin ba nou. Janjak Diklo vire do ba nou. Jan Britis! Janjak Diklo ki di lè Salin. Jan Britis Simon, menm li menm vire do ba nou. Ki di jodi a se jou l. Konsèy mwen ta pote ba nou an men ti sa li ye. Pa bliye fèy yo. Yo pa fè regleman fèy yo ankò. Yo pa bay kafe. Yo pa bay anyen ankò. Yo pa fè seremoni vodouyizan Bwa Kayiman ki di Boukman. Ki di Oba Chaltaza Prince du Démon ki sinifi Lisifè. Yo pa fè l ankò. Amwam tou, amwam, se a tranble, pitit yo fò sa ban ou dan, pitit pitit a tè tranble ban ou dan. Djo wòs pa vote tèt yo devan gwo kouran basen dyo ki monte bila, ki desann bila, ki kwèsè, ki sèsè, ki agosi, ki agola. Salama salable ye nèg se chanje po mete po. Kote ilè diri a? Kote ban boutèy byè a, m pa di. Ah, tu as coupé en kou. Transbòde, transbòde, kite sa w ap ka fini. L ap gentan twò ta sou li. Ou fini? M sot nan Afwan apye. M pase kote y ap bobo m la. M gade yo tout pa bon. An ka gade medsen, sa m ta wè. E menm Ayisyen, nou menm, e nou kraze peyi a. Peyi a pa kraze pou tèt li non. Ayisyen kraze peyi a. Peyi a pa gen pwoblèm non. E nou k gen pwoblèm. E nou k fè peyi a ditò. E pa peyi a k fè nou ditò. E nou k fè peyi a ditò. Mwen menm, sou Divalye, m te konn gouye byen. M te konn gouye byen sou Jean-Claude Duvalier, kounye a m pa ka gouye. Tout kote pè frape. M ap sot Kafou la nan 52, kay manbo nan, tout moun di m pa ale. M di mwen wè mwen chak. Peyi Desalin nan, peyi Makandal la. Nèg ki te ban nou libète a, nou pa respekte l. Sama Legrand te ban nou libète, nou pa respekte l. Nou pase l anba pye. Fè nou nan kaka. Ayisyen konn bliye? E avni peyi yo ye. Avni peyi yo ye. Tèt chaje. Genlè avni bòlòs. Menm sa pral fè la. M ka kanpe men m pa di pou. Bon, pou mwen menm, lefètke moun nan ap pran espri an, gen de abitid fò l aplike yo, gen de resèt tou fò l fè yo. Paske si moun nan ap pran bagay la, ou envite yon ta de prekosyon avè l, ou di l pran yon ta de prekosyon pou l fè sa anvan l ap fè sa l ap fè a. Si l pa admèt a prekosyon sa yo, sa ka rive ke l ap bay anpil reta, ke pou gede a antre sou li. Men sa ka vle di ke pou gede a pa antre pou sa. Sa ka rive se poko lè gede a, lide l poko di, men kanmenm, kanmenm gede a ap antre. Bon, ane sa mwen wè bagay yo pi bèl paske ane pase ke nou te nan kouri, nou te nan tèt cho, nou te nan manifestasyon ke nou pa t byen fete, ke tout jan nou ka fete. Ane a m kontan dèske nou byen fete an pè, tout bagay nan plas. Bon, pou gede yo menm yo pa konn pwoblèm sitiyasyon sa. Paske se mò yo ye, sitiyasyon sa se pou kretyen vivan k ap viv sou tè a. Paske gede yo yo menm, se vini, se banboche, se pran plezi, apre yo vòltije. Pou sitiyasyon sa, gede yo pa konnen l. Paske gede yo nenpòt wout y ap fè, yo deside fè l a pye, yo prale. Yo mèt di yo prale Okay, yo prale. Pou le moman kounye a, gen anpil gede ki klere, men ansyen gede m te konnen lontan, depi yo di yo pral tèl kote, tèl kote, deside yo deside a e wout la y ap fè a pye. Nou pa pè. Menm wè gede yo. Yo plis. Bon, tanzantan, tanzantan, kòm yo konn di, se lasyans k ap devlope. Bon, pou mwen menm, sa ka rive ke chak gede gen konviksyon pa yo, chak gede se yon gede, men tout gede pa menm. M pale avè w deja wi. Se pa ou menm. Sa m di? Li byen. Ane a byen wi. Kounya m vini, jodi a premye jan vre. M vini pou m vin gouye. Pou ane m vin bay boul bòlèt. M pa pè non. Yo pa ta kidnape m. M pa pè anyen. Wi, m soti anba Nakyòt. Anba Nakyòt, Okyèy. Byen men m pa wout non. Paske y ap anmède m. Yo pa kontinye wè m. M tann di wi. Se pa jodi a m vini non. M te vini depi avanyè. Talè, talè. Talè. E li menm, li ta fòse m. M fini wi, m fini. Vini jodi a pou mwen bay boul bòlèt. Sa w bezwen? Wi. Sa n gen misye konsa? Tilè, tilè. Sa ye? Ba mwen Ib la tou. Ah, ou pa te di vle. Konsa m ap ba w fimen. Ah, ah! Mesye nou di sa. Men kwa kwa. M tounen li menm wi. Ze m ap ba w ze. Sa mwen ye, an flanm? M tounen kole. Bon, peyi a te konn kole pa vre. Èske m ap byen flete? Mwen gede konn tout bagay. Wa se pa djama gason. Mwen menm se pa djama gason. A 11 è, kite l fini. Ah, w ap rive nan 11 è 57 pou mini pen. Apre sa, mete l anba tèt li. Non, je m'appelle Bluff Gede pese. Sa di? Sa di, epi m ap pase miwa. Menm bagay. Sa di? Wane a? Se? Wane tanto. Li te mal pase. Li te mal pase. Men wane sa, m chaje kretyen vivan. M santi m nan dlo, m santi m byen flete. Ba tout bon, m santi m byen flete wi. Ah, men se, mwen menm, mwen menm sa m deja pou m plè. Ah, m pa nan konn bagay mi ma plin, m pa konn bagay sa yo. Mwen mouri deja, e pèsè. M pa konn sa k ap pase mi ma plin nan. Depi m sot nan tèt istwa mwen, m pa tann anyen mwen menm. E manmi, manmi istwa la k ap konn bagay sa yo, m pa tann anyen non. TS, oh, mwen toujou bay sekirite. E swa mwen pa mache tou. Tande ti pèsè. Bon, konsèy la. Ah, ou gen dirijan nan peyi sa? Ah, ah. Mezanmi, ou pa tout dirijan yo. Ou pa sa yo ye, se gang. Aprann, lage zam nan men tout peyi sèt latè. Aprann, mwen menm deja mouri deja, mwen menm m p ap ka pran zam. M pa konn sa ki zam nan. Dakò, m kontan tande w, m kontan wè w wi. Ok, thank you. Ok, gracias. Ok. Ban m di w ti pawòl. Wè, men menm sa, yon gwèt manman w to. Pa vin tilme men la. On moun ti cha. E men pè ban m on ti to, ban bagay ba w, w ap vin tilme m. Sa w di? Non, non, mesye, gade m souple dout. Fè, fè bòde, fè bòde. Gade, ane sa mwen vin la. Ou pa pè? Ti bò. Ou pa pè, oh. Pa bezwen pè. Ou vini sou latè. Bon, latè a pa bon deja. Sa w vin fè? Sa m fè? Wi. M vin danse, m douye, m bay a titit mwen yo. Sa m pote anpil dada. Si yo tonprann tèt yo, ap jwenn anpil dada. Kote m chita la, wè, men, men, kote m chita la. Swa mwen pral fè dous. E ti m vin, m pa vin fè echan. On vèditè vin pale avè m, m ap pale avè w. Sa w ta ban m nan m genyen l. Swa l men ban men. Ti sa w pral bezwen la. Gade m di swa l men m bezwen ton plen, bout pantalon ban men. Sa m bezwen to. On vèditè ta ban men. Sèl men menm yo pa plan. Paske m pa di ni sa di zou. Y ap kidnape, pa vyole mari, y ap kidnape m menm. Tote, jis tote men a, on di di ni, tote l ap jwenn men. M ap tou wi. L ap pran swa l. L ap pran swa l la? Li pa pran m. Hein? Depi l poze l ap rete. Ban m di w ti tawèl, bagay sa k nan blèt ou a, pou ti sa w rete? Ou pa veye bilèt nan ti gim? Non, non, non. Ah. E pa mete. Ki konsèy la? Ki moun sou latè? Ki konsèy ou ta renmen voye bay vivan ayisyen yo? Hein? Ou menm ki mouri ou vin sou latè. Ki konsèy ou ta renmen voye bay vivan ayisyen yo? Mete, mete atè. Mwen bò sa ap filme men la, m pa tann pou ti cha.